Bonswa tout zanmi m yo, zanmi ki renmen m yo e sila tou ki pa renmen m yo, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi an, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Nan videyo jodi an, mwen pote kèlke bagay ou dwe fè pou w kenbe relasyon e pou fè moun ou avè l lan santi l alèz nan relasyon an. Premye bagay ou kapab fè, ba li yon ti non gate. Dezyèm bagay, si w se fi, kite gason an egzèse otorite l kòm etan chèf fanmi an. Pa ba l defi devan moun. Fè silans lè w santi li an kòlè, ou ka rejwenn li lè tout bagay frèt pou eksprime w e di l jan w dezole pou sa k te pase an. Pa kite ògèy fè w pa ka di mwen dezole cheri, fè bizou pou li, ancheri l, pale byen de li lè w devan fanmi w oubyen lè w devan zanmi w ak zanmi l. Onore manman l, montre l ou care pou fanmi l. Ensiste ke li toujou achte ti kado pou ou, pou paran l e fè sur li achte toujou ba yo lanmou. Fè sipriz pou li nan okazyon ki espesyal yo epitou ba li kado lè ou konnen li pa gen anyen nan men l. Pa kite sèvant sèvi mari w manje paske ou ka pèdi l konsa toujou fè sur se ou ki sèvi l manje. Toujou montre l ou itil e ou la pou li nan tout bagay. Chak fwa je w tonbe nan je l, souri, fè l santi w kontan paske w genyen l nan vi l. Toujou pale byen de li ak timoun ou genyen avè l yo. Foubi do l lè li nan douch l ap benyen menm si se yon fwa pa semèn, men fè l. Mete ti papye kote ou ekri fraz lanmou pou li nan bwat manje li, bò kouvè, sou tab la pou li. Ba li ti apèl, ti tèks sanzatann di l li manke w. Dèfwa rele l jis pou di l ou renmen l. Si li se yon pèsonaj piblik, trete l ak anpil respè lè w devan lòt moun epi toujou ba l sipò w. Toujou fè l konnen ou gen chans anpil pou w genyen l nan vi w, ou fyè de li chak jou. Anbrase l, sere l nan bra w pou 100 rezon. Toujou di Bondye mèsi pou moun sa li ba ou an. Priye pou li pou rèv li ak pwojè li yo ka reyalize. Priye avè l chak swa avan l dòmi. Se tout sa ke m te pote pou nou jodi an. Si nou te renmen ti videyo sa, m ap mande nou yon sèl bagay, se like, abòne epi pataje. Konsa, m ap pote plis videyo pou nou. Babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Bizou, mwen renmen nou anpil.